Bonjou, bonswa. E zanmi TikTok, zanmi Facebook, zanmi YouTube, m nan zòn Pon Blan. Pandan m nan zòn nan, m fè yon ti vizit epi di m fè yon ti videyo pou n pale avèk zanmi nou ayisyen, frè m yo. E jodi a se yon plezi pou m pale avèk nou, paske sa se yon sijè ke m te gen lontan pou m te entèprete l, pou m te pale avèk kèk moun sou li. Men, pandan m ap fè analiz, m di jodi a tan m tou pwofite pou m pale avèk kèk moun. Youn nan bagay ki detri e ki detri nou Ayiti, se paske chak moun nou pa fè analiz plas nou. E gen paran ki viktim anpil, yo tèlman viktim, w ap wè paran sa yo, y ap mache, y ap pale yo menm sèl avèk yon entansyon, depi m mete timoun mwen nan yon gwo lekòl, timoun mwen ap gwo. Non. Mete yon timoun nan yon gwo lekòl, pa ko gen anyen ki defini timoun nan pral gran. Paske, sitou Ayiti, tout moun ki gran yo se de moun Bondye prete yon ti kal gras, Bondye prete yon ti kal favè, Bondye prete yon ti tan e Bondye fè yo gran. E si w fè, mwen m fè analiz nan Okap, 90 pousan ti jèn ou wè k ap fimen bòz, ou wè ki ti nan madivin, ou wè ki nan tout gagòt, se timoun ki pase nan gwo lekòl yo, lè yo sot nan gwo lekòl yo, yo tèlman konnen yo konfòtab, yo pa asèpte pou yo fè nenpòt travay, yo pa aprann metye, yo p ap aprann nenpòt ki metye, yo p ap travay nenpòt ki kote avèk entansyon ke yo deja gran, epi timoun sa yo, se yo ki gang, se yo k vòlè, se yo k fimen, se yo k nan masisi, se yo k nan madivin. Ou wè pou gran, fòk Bondye prete w yon ti tan, fòk Bondye prete w yon ti moman. E jodi a, konn sa k fè nou viktim plis, se paske Bondye pa prete nou moman pa l la. Ou wè paran yo, m tou ban nou sa kòm konsèy. Piga w met nan lespri pa w depi w mete timoun ou nan yon gran lekòl li tou gran, non. Pou timoun nan gran, fòk te gen de fwòtman. E se yon krim antanke paran, lè w gon timoun, ou pran tout enèji w ou envesti ladan l, timoun sa pa gen yon antouraj. Ou wè lè w gen 50 000 dola pou depanse, depanse 25 000 dola ladan l, epi fè timoun nan santi l konfòtab avèk 25 000 dola. Ou wè lè timoun nan pa santi l konfòtab lakay li, anndan lekòl la li santi l konfòtab, nan lespri pa l lè lekòl la li gran. Men lè li lakay la se yon pay ke li ye. E lè li se yon pay ke li ye, gen bagay ke li konn fè, gen bagay li pral fè, se nan entansyon ke lekòl la fè l gran. Men non, lekòl la pa fè l gran. Lekòl la se yon pozisyon, lekòl la se yon andwa k ka fè w vin gran apati de kantite travay, apati de kantite reyisit ke w reyisit, lekòl la ka vin ede w gran. Nan kad travay, depi nèg la ap travay yon gwo kote nan lespri pa li gwo non. Ou pa ko gwo. E se sa k detri nou an Ayiti. Depi jèn gason yo pran l yo mete l nan òganizasyon oubyen nan ONG, l ap fè yon ti tan travay, nan lespri pa l li vin gwo. Non! Menm si w ap woule yon zo reken, menm si w gen yon patwòl anba w, sa pa reprezante anyen paske Ou sot travay, lè w pase nan biwo a, w renmèt zo reken w vin jan w te ye a. Sa w te ye a, se li w toujou ye. Ti piti ke w ye a, se li w toujou ye. Lè w deplase, w al nan yon disko, w chita avèk yon bòs, w ap bwè de grenn byè, ou wè pandan w chita a, ou pa reprezante anyen, sa pa fè w gwo. Paske w wè kon w fin bwè byè, w deplase w al lakay ou, menm sa w te ye avan an, se li w toujou ye. E se sa ki detri anpil jèn. Jèn gason an depi chita yon kote la epi gen de twa nèg la ki gen lajan epi l chita l ap bwè yon ti gwòg, nan lespri pa li vin gwo. Men non, moun ke w te ye avan an, ti piti ke w te ye a se li w toujou ye. Sa pa vle fè w, sa pa fè w gran, sa pa fè w anpil, sa pa fè w laj. Men nan lespri pa nou, dèske n fwote avèk yon gran, dèske n chita avèk yon gran, nou vin gran. Men non! Ou poko gran. Ou pa konn si gen yon avni alavni pi devan w ap vin gran, men w poko gran. E se tout sa k ap detwi nou. Jèn fi a, dèske li kouche avèk yon nèg ki gen lajan, nèg la bay yon 2, 3, 4 mil goud la, epi li rantre avè l, sa vo sa, li fè sa pou l fè pou li a. Nan lespri pa l, li vin gwo. Men non, ou pa gwo. Se enèji w la li eksplwate, e ou pral wè, menm ou menm yè ki te kouche avèk yon bòs pou 50 mil goud, se menm ou menm sa k pral fè tout vi w grangou. Paske 50 mil goud sa li ba w la, w achte rad, w achte pafen avè l, ou fre epi se fini. E pou konesans li ba w, se pou yon kado li fè w, men se yon ti tan li pase avè w. Li peye w yon ti moman, li fè yon djòb avè w. E se la nou viktim nan wi. Li fè yon djòb avè w, li peye w, men nan lespri pa nou depi n fwote avèk gran, gran non. Mete yon timoun nan gran lekòl poko fè l gran. Timoun nan ka pase nan tout pi gwo lekòl anpi l fou. Ann pran pa egzanp yon timoun nan yon gwo lekòl anpi lakay li, tout sa k lakay li bagay mizerab. Lespri l gentan adapte avèk yon bagay ki sal. Lespri l gentan adapte avèk yon ti bagay. Lespri l gentan adapte avèk ti manje, ti kòb. Lespri l gentan adapte, li pa ka peye lekòl. Lespri l gentan adapte paske li pa ka peye kamyonèt pou l al lekòl. Malgre li nan gwo lekòl, paran fè gwo efò, li peye, li peye, li peye, li vann ti tè ke li genyen, li vann sa l genyen, li fè yon gwo lekòl, men sa p ap itil li anyen. Paske fwòtman an gentan rann li piti. E sa k wè w pral wè, 90 pousan ti jèn ki fèt konsa, paran yo fèt konsa, yo echwe. Paske paran yo, yo mal envesti. Lè w ap envesti nan yon timoun, si w gen 10 dola, fò w envesti 25 goud pou ou, 25 goud pou timoun nan. E 25 goud ou depanse pou ou a, se li menm ki pral vin fè timoun nan santi l konfòtab. Se 25 goud ke w envesti pou ou a ki pral fè timoun nan santi l, li santi l alèz. Paske kay kote l ap dòmi an, omwen, sa ka fè l fè efò. Lè timoun nan ap dòmi nan yon bèl kay, sa ka ede l fè efò. Lè l ap dòmi, jwenn manje chak jou, sa ka ede l fè efò. Men lè l ap viv nenpòt ki jan, menm si w wè l al lekòl, li tounen, nan lespri pa l, li gran. E l pa gran vre. Nan lespri l, li gran, men l pa gran vre, l pa reprezante anyen. Piga nou met nan lespri pa nou dèske n fwot ak yon grann gran. E pa vre. Fwot ak gran nèg pa vle di w gran nèg. Fwot ak moun gen lajan pa vle di w gen lajan. Fwot ak moun ki rich pa vle di w rich. Al nan yon travay, nèg la ap eksplwate w, li pran tan w pou w chita w travay pou li. Sa vle di w gran pou sa.